Kòman nou ye? Kòman nou ye guys? Welcome to the Express Network, Daryl Trasilino. Jodi an se li deja 4 septanm ane 2024. Ou menm ki toujou di w ap kòmanse, ane a fini sou ou. So ou gen yon chans toujou gen pandan peryòd sa a ki rete pou ane 2024 lan, n ap mande w pou pran aksyon. Ou menm ti biznis ou vle kòmanse a, sa fè kèk tan w ap pale, mete la, toujou di oh m ap fè sa, m ap fè sa, men ou pa janm fè aksyon. So m panse m ap di nou, e tomorrow is secure by the thing that you are doing today. Se aksyon nou pran jodi an ki pral detèmine kòman lavi nou ap ye demen si Dye vle. E mesaj m ap pote pou nou jodi an, ou menm ki gen yon LLC deja, Tande sa, m vle tout moun tande sa e pran nòt sou sa. Ou menm ki deja gen yon LLC deja, oubyen ou menm ki fenk register yon LLC, gen yon fòm ki rele BOI Report, Beneficial of Information Report. Fòm sa a li bay yon government agency ki rele FinCEN. IRS bay FinCEN dwa pou fè envestigasyon sou tout moun ki gen LLC oubyen sou tout LLC ki antre nan sistèm nan. Ou menm ki te gen yon LLC avan premye janvye 2024, nou genyen jiska premye janvye 2025 pou nou ripòte bay agency sa a. Pou nou ripòte bay agency sa pou nou di, wi, me se mwen menm ki opere, owner operator of this LLC. Fòk nou fè ajans sa konnen se nou menm ki ap opere LLC sa. Si nou pa fè demach pou nou ranpli fòm sa, ou se yon LLC owner, apati de premye janvye 2025, yo pral kòmanse chaje nou 500 dola pa jou. Malè avèti pa touye kokobe. Gen bagay nou tande, nou inyore yo kòmsi se sa pa gen anyen pou wè ansanm avè nou. Si w ap fonksyone nan sistèm nan, ou te register yon LLC avan premye janvye 2024, ou gen jiska premye janvye 2025 pou register. Si ou se yon moun ki fenk gen yon LLC ane sa, oubyen apre premye janvye 2024, apre ou genyen 3 mwa apre nou fin register e konpayi an pou nou plen fòm sa ki se Beneficial of Information. Nou gen 90 jou pou nou ripòte bay agency sa. Si nou pa ripòte bay agency a nan 90 jou, y ap kòmanse chaje nou 500 dola pa jou. E si nou pa peye kòb sa jiska 10 000 dola, y ap kite montan an monte jiska 10 000 dola. E si nou pa peye frè sa, yo ka menm arete nou. So, BOI report lan li vrèman enpòtan pou tout moun ki gen biznis oubyen moun ki gen yon LLC ki register nan peyi a. Depi w ap fè biznis, ou gen yon LLC, ou gen yon konpayi, make sure ajan ki te ede nou ansanm avèk LLC sa, pou nou fè follow up ansanm avè yo, pou n file form sa. Si n poko gen moun ki pou ede nou, oubyen n ta bezwen plis enfòmasyon, isi a Express Network pran angajman pou ede tout moun ki ta gen difikilte pou ranpli fòm nan pou kò yo, oubyen w ta renmen reyòganize LLC w lan, rele nou kounye a nan 954 778 99 87. Guys, pa bliye, m toujou di nou sa, pa bliye pataje videyo nou yo, pataje videyo sa avèk yon lòt moun, konsa chanèl la ka vin plis popilè. Kòm nou ka remake, gen anpil enfòmasyon nou kòmanse pote sou chanèl sa, e nou vle make sure chanèl sa se yon hub li ye, se yon sant enfòmasyon pou tout moun ki ta renmen antre nan biznis, nan real estate, nan insurance, nan taxes. This is the channel for you. Guys, thank you so much. My name is Del Trezillian, and don't forget to subscribe.